E, cheri, ou konnen 14 fevriye deja rive. 14 fevriye, fò nou fè ti soti. Sa vle di gen bèl ti bagay pou n achte. Paske m wè jan yon seri de nèg ap trete mennaj yo nan lari a la, m pa ta renmen yo trete w konsa. M ta renmen lè nou soti 14 fevriye, se pou lwa pran yo. Pou yo lage tèt yo nan jan m avè w n ap fre, jan n ap bèl. Fò n al sou plas pou nou fè bèl ti mache. Men cheri, m gen 3 kesyon m ta renmen poze w. Men m ta swete w reponn m ak tout senserite pou w pa ban m manti, ban m verite. Èske w prè pou w reponn yo? Wi, m prè. Premye kesyon an, pou di m a kisa w alèji. Dezyèm kesyon an, pou di m kisa w plis renmen. Twazyèm kesyon an, pou di m koulè prefere w. Premye kesyon an, m alèji a razè. Paske depi m avè yon nèg, ou pa ka ban m kòb m ap pran. Ok, ou mèt pale, twazyèm kesyon. Dezyèm kesyon an. Enhen, dezyèm kesyon an, m twonpe wi, dezyèm kesyon, paske sa w di m nan la, nou mèt fin pale. Dezyèm kesyon an, m renmen lajan anpil. Twazyèm kesyon an, koulè prefere m se lajan ameriken. Sa vle di si m avè w m pa ka ba w lajan, w ap kite m? Wi. Enben cheri, m p ap ba w manti la, depi jodi a m avè w nou tou kite. Baba!